risquer de venger votre cher amour, mais souviens-toi que la pénitence, la douleur, la souffrance restera pour vous. L'amour vous poussant à exercer des représailles contre la pression de la violence. Mais pour y arriver, vous devez avoir de la force, le courage et l'humilité de découvrir le véritable amour. Il m'a violée sur votre écran. Ebyen nèg sa w admire nan fon la, ki nèg li ye? Woy! Woy! Djeko! Woy! Papa! Sa gen pitanm? Djeko! Djeko! Papa! Woy! Sa gen? Men rele madanm nan fè yon kri la. Sa gen? Sa gen cheri? Sa gen pitanm? Sa gen? Djeko! Ou la? Pa m vivan? Oh, kisa w genyen? Sa son bagay ineksplikab. Sa w genyen? M pa konnen, li pran fè yon kri la, men m leve m wè li ak Djeko la. Woy! M tèlman bouke. Kisa w genyen? Sa w gen, sa w gen menm pitanm? Pale non. Papa, m rèv m fè la, papa. M rèv se granpapa m k ap kouri dèyè m, papa. A yon gwo kouto nan men l. Men kaka. Woy! Mwen sa bon rèv ou vle wap fè fòm bay fòk li fè. Kounya granpapa manke de plim an plim pa plim. Papa, li met kouto anba. Li gen rezon pou l sezi pou yon rèv konsa. E si bon e si pandan m tap kouri a la m te tonbe poukisa w fè sa la? Non, je klè papa m te move anpil, papa m te ka tue l vre nan dòmi an. Men son rèv. Non, papa m te move. Papa m te move nan je klè. Pa papa move. Li te ka deplimen la. Bon, ok, si m te tonbe la pandan m ap kouri la men. Li te ka deplimen. Mezanmi nou silans non mezanmi m tèlman bouke. E pa ti kouri m ta kouri. E poutèt sa w fè m vin chita la pou m fè m fè grimas bagay sa yo la men. Al mete w chita granmoun, granmoun al chita. Tonnè bedi a. Al chita granmoun. Papa m t ap deplimen. E la, m tande moun nan baryè a wi. E sa m tande tou wi. E, tande moun nan baryè a. E, granmoun. Non. Al ouvri baryè a pou ou tande moun nan fò ou pa fè anyen. Madanm nan fè m sote la. Al ouvri baryè a. M te deja krabicha la, kò m t ap fè m mal, kounya la n ap voye m al ouvri pòt. Fè rapid. Ale pou wè kèk ti aladin nan pòtay la wi. Ey timoun nan la nan katye bò isi yo pa respekte granmoun. Ooh, Beats. Oh, jan solèy la cho la, antre non. Ti kouzin Djeko, ti lòlòz. Ki bon vant men non pa bò isi menm. Ay. Pase isi non. Kòm solèy la cho. Solèy la cho vre wi. Kote wè solèy la, e pa ti solèy. Ou pase pou vin di nou orevwa. Poukisa? Bon men gwo valiz ou nan do w. Non, de twa jou m vin fè avè nou. De twa jou? Eh! Men kaka. Sa k pase? Ou vin pou deplimen wi. Kòman sa granmoun? Kounya, jan m wè vant ou la, ou pral enpeche m manje wi. Hey! M sezi. Kounya, sa vle di pou manje m vin la a? Se nòmal, se nòmal. Ou pa ka kite lakay ou, w ap vin fè de twa jou la. Koko, èske w konn poukisa m di m ap vin fè de twa jou a? Èske w konn kiyès ki te rele m ki te vin di m vin fè de twa jou? Tande, tande, nou kont pa bò isi. Kòman nou, apa se w frekan w te ye granmoun? M pa frekan non, m pale verite. Oh, pa rann cho avè m, oh oh, lè w wè moun pa moute moun, oh, pa moute sou moun pa. Oh, enbyen, enbyen, w ap deplimen wi. Oh. Lè m konn vin la, m panse se yon moun. ou te ye, wi. Ki moun mwen ye? Ki moun mwen ye? Pale non. Di m ki moun mwen ye. Epi kouzin pa la, m pa ka nan pil pale anpil sa. Eh, eh. Lè m al lakay mwen. Sa gen la. Oh, kouzin. Kouzen. Oh. Mwa. Gade kouzin mwen mesye. Ah. M pa t panse w ta vin bonè konsa non. Ou manke fè kout san la wi. Kisa gen la menm? Granmoun nan m vin frape, li fè m antre byen pwòp, li konnen e kouzin mwen, e kouzen m ou ye bagay. Kisa k pase? Kounye a granmoun nan di e dè manje m vini, ou menm. M sezi. Granmoun gade. Ou mèt kwè m, se anpeche l vin anpeche m manje anndan kay la. Gad figi m byen, ou wè m ta kite lakay mwen vin manje ti kras manje isi a. Manje isi a se mwen k konn sa. Ou wè sa m di w? Sa se kouzin mwen, se mwen k depanse pou manje fèt nan kay la. Dayè menm manje nou pa fè andudan kay la ban mwen le maten kounya la ti sa ti sa m gen andudan an la kounya li pral pran yo. Sa vle di kouzin mwen poko menm vini la ou kòmanse ba l pwoblèm pa vre? Granmoun, ou wè m fè respè m pa vle nan kont avè w akoz de madanm mwen humm. M pa t konn si granmoun nan te frekan konsa non, Antouka kouzin, ou konnen depi ou kòmanse nan laj se konsa bagay yo ap ye. Antouka, antouka m pap di anyen, m pap di anyen mwen, m ale. Ou konprann? M ale. Kòm se pou ou, m ap pran pasyans avè w. Non, pa gen pwoblèm non kouzin. Ann ale non. Gad jan l bèl mesye. Mwen oblije. Kounye a w gen mennaj wi. Okenn bagay non gen mennaj la non. Pa gen menm pwoblèm la non. Non, non, pa gen sa. Yo banm di w men, e pa jalou m jalou non. Ou ka, e pa jalou sa rele. Ou ka konnen m jalou, e pa jalou sa rele. Bonswa, bonswa. Kouzin. E granmoun. Sa bon. Al pran chèz pou kouzin mwen chita. Cheri l depoze bouday la. La pou l depoze. Gade, cheri banm di w. Kouzin sa granmoun sa. Wè, papa w se papa m ke l ye. Sa di m pa vle fucking nan bay diskisyon avèk granmoun nan tout lasent jounen. Ou wè sa m di w? Sa di, si m di granmoun nan al pran yon chèz pou kouzin mwen chita, m pa wè pou ki rezon granmoun nan fè bagay sa yo. Bon, pa m chita, ou konn si li ka leve. Sa granmoun nan gen l pa ka leve a? Tan mwen, dèfwa gentan mwen jèm pran chèz la pou kouzin chita. Ah, bon, sa e soutirèz, m pa renmen l, pa fè m sa, pa fè m sa. An, e di w tolere papa w fè tout dezòd sa yo la? Se ou k bay granmoun nan tout pye sa yo. Se pa pye m bay. Enben lòt semèn nan, enben kounye a, enben lòt semèn nan, enben granmoun nan pral desann kilòt, kilòt, Kounye a la, nan kay la tou. Nou ap pran l mete l chita bò kote m nan. Kounye a la granmoun nan pral desann kilòt pou granmoun nan kay la la. Granmoun nan se pa pa m li ye wi, nou pa ka chita chak bagay Men menm si l pa pa w, fò l pran wòl granmoun li tou. Li ka pa ka pa w. Ok, enben kisa granmoun nan fè anndan kay la? Sèl manje, sèl manje fini. Fòk pale anpil. Antouka pil pale anpil se nou k fè. Men nou konnen m pa janm nan fucking bagay pale anpil men. Ey papa m menm li pa gen tan pou l repoze l menm li. Pa nan bagay sa yo menm. Ah se konsa. Oh sa w gen la papa? M ap sitèlman bay pwoblèm bò isit. Swa nou voye m ale oubyen nou voye l ale. Pa bay pwoblèm. Hey bon sa w gen la mezanmi menm. Kouz kòman w ye? M pa pi mal non. Ah kouz wa eskize m wi pou sa k pase w konn se yon granmoun. Ah se pa yon Ah non sèlman met chita la pou n pale. Leve sou chèz la. Ooh mezanmi m vini m wè w kouche sa k pase w malad? Pitit, e pa yon ti dòmi m ap fè. Lè m fini, yon rèv wi, m sote nan dòmi an. Oh oh, rèv menm? E pa ti rèv non pitit. Kòman w ye menm? M pa pi mal non. Kòman w ye a lekòl la? Lekòl la la, chak jou ap al lekòl la, chaje. Antouka kouz, m kontan wi. Pa gen pwoblèm non, m sonje kouzin m te rele m di m vin fè de twa jou ansanm avè nou, kounya m di pa gen pwoblèm. Men piga w okipe granmoun nan non, ou konnen depi granmoun kòmanse antre nan laj, granmoun nan pa gen madanm, l ap konnen l ap toujou ap pale anpil, men m pa la, ou mèt wè l ap pale, pa okipe l. Si l fè yon bagay, ou ka vin jwenn mwen, ou pale ansanm avè m, men pa okipe l. Men granmoun sa, li tèlman konn manje. Ou pa bezwen di m bon m gentan wè sa. M gentan wè sa wi. Si w fè manje nan kay la, pa bay granmoun nan, m ap montre w bòl granmoun nan, pa ba li l ladan l. Bagay la konn konm pati, li fè gwo zen ansanm avè w wi. Ah, m gentan wè sa, m gentan wè granmoun nan pap negosye ti manje. E granmoun nan pès wi. Ebyen ann antre nan, m al montre w kay la piti. Ay, ann ale non. La chirurgie que nous faisons. Men ki bò, men, wè, oh, li sere, li sere, oh, li sere. Li sere, La, sere, sere. Nou pa konprann bagay sa, fòk nou tcheke direktè a. Li la. Pwoblèm sa pa bon. Li la. Eskize m, sa pa Kisa sa fè? Ou konnen. Fò m al kot bòs li, fò m al. Sere, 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 sere. sa la, ou son nou, Oh, je cherche, e pa ou mande m pou linèt defokal la. Bon, men m sove pou ou, wi. Wi, m ap kase pou m pale tou. Men se enkwayab, mesye. Pou nou de nou chita nan otèl, de jèn gason ap pale pou moun antre konsa sou nou. Bon, eskize m, se li menm ki ban nou mòd sa, li k di konsa, wi. Kote. Wi, wi. Eskize m, m pa kwè sa, sa pa bezwen rele mèt otèl la pou tout bagay sa. Wi, wi. Dakò, mèsi, pa de pwoblèm. Ok. Men cheri, fòk ou degaje w. Ah, talè cheri, bon, n ale, n ale. Pi devan, aprè 2 minit ou pral. Men depi talè sa, 2 minit sa poko rive. Oh! Gad misye kounye a w vle al bòs nèg pa yon kontwòl ou. Ah monchè, e pa bòs nèg la ye menm. Sa li, bon nèg ki konsa l pa bòs. E pa bòs li ye menm. Sa li ye l pa bòs sa. On pastè nèg la ye. Pastè. Oh! Nou prese. E pa vrè m ap fè vye rèv. Pastè priye m wi. Pastè priye m wi. Amèn. Oh lwa manman m yo vin fè. Pastè priye m wi pastè. O non de Jezi paske se non Jezi ka beni w. Pastè priye a pa pou pastè. Pastè tanpri priye m wi non pastè. O non de Jezi amèn. Pastè priye m wi non pastè. E ou priye o non de Jezi Kite pastè priye m wi non.